Sa k ap fèt? Mwen se Michaelle e mwen enterese ak atizay, kilti, literati, filozofi ak feminis. Wi, m konnen yo anpil paske yes, mwen menm tou, mwen se anpil moun. E mwen se yon BBF, yon bèl bout fanm anndan kou deyò. Sa vle di anndan nou, nan tèt nou, gen bagay, nan kè nou, gen anpil lanmou, gen enèji k ap sikile nan nou, e deyò nou gade prestans, bote, tout bagay, se sa k BBF la. Se sa ki bèl bout fanm nan, e m konnen mwen se bèl bout fanm prefere w. Avan isi a se te Chez Mika BBF, men gen yon prensip ak yon lòd ki mete. Chez Mika BBF se yon platfòm ki ap pwodui kontni sèlman sou feminis, fòmasyon pou fòme, enfòme, bay espas pou fè deba piblik sou feminis. Donk, mwen te twouve mwen nan obligasyon pou mwen depataje bagay pèsonèl mwen avèk sa m ap regle, travay mwen vle fè, paske se yon fòm militans sa ap ye pou mwen tou. Donk, mwen pataje aktivite pèsonèl mwen avèk militans lan. Donk, vwala, tcheke chanèl YouTube Chez Mika BBF pou nou pa rate anyen. Ale abone. Mèsi anpil. Mèsi davans. Epi, videyo ki te avan, mwen te pataje kèk leson mwen te aprann nan lane 2025 lan. Kounye a nou an 2026, mwen pral pataje kèk objektif mwen genyen pou nouvo ane sa. E nou konnen, si nou konekte ansanm avèk mwen sou TikTok, sou Instagram, sou Facebook, n ap konnen an menm tan mwen se yon komedyèn, mwen se yon atis, mwen ekri, mwen jwe teyat, mwen fè teyat, mwen fè mizansèn e mwen menm chante. Kisa ankò? Mwen se yon influenceuse, mwen se yon créatrice de contenu. Mwen gen plizyè, plizyè chapo e m pral lanse biznis mwen, Atelier Chèlbè. Donk, gen objektif pou tout pati sa yo nan lavi m, san konte pati pèsonèl la, men mwen vrèman ap fokis sou aktivite mwen ap regle sou entènèt la, sou rezo sosyal yo, e se sa yo mwen pral pataje ansanm avèk nou. Of course yes, mwen genyen ti kanè m paske kounye a videyo bèl bout fanm yo se yon sèl kout kle, ok, pa gen kanpe, rekòmanse, yon sèl kout kle. Premye objektif la se poste 2 videyo pa semèn sou chèn Bèl Bout Fanm. Donk 104 videyo an tou. E nouvo fòma videyo sa yo, anfèt, nouvo fòma YouTube mwen yo, se vrèman pou ede m atenn objektif sa a. Mwen, kòm mwen gen plizyè chapo, mwen gen plizyè aktivite mwen ap regle, lè mwen fè videyo kote pou mwen fè yon montaj, li pran m 3 fwa, 4 fwa tan anplis. E nou konnen tan se pi gwo richès nou menm moun nou genyen, sitou lè nou se miltipotansyèl, lè nou se kreyatif, lè nou gen plizyè chapo. Donk lè mwen fè videyo yon sèl kout kle konsa, sa ede m ekonomize tan e sa ede m rete pi natirèl tou. Se objektif la sa sou chèn Bèl Bout Fanm. N ap wè bèl bout fanm nan nan tout longè l, nan tout lajè l, san mask, jan l ye a. Donk vwala, ede m konte, mwen kwè la nou nan dezyèm videyo. M konte, m konte, mwen vrèman konte oubyen mwen vrèman espere nou ap akonpanye m nan avanti sa e nou ap ede m atenn objektif sa. Paske lè mwen poste yon videyo e ke li gen vi, sa ankouraje m. E lè nou kòmante, li ankouraje m. Lè nou like, li ankouraje m pi plis toujou. Menm si ane pase mwen reyalize oubyen mwen remake se videyo sou seksyalite yo ki mache plis. Paske lè m te fenk lanse, mwen te konn gen plizyè ribrik chak semèn. Te gen yon ribrik sou liv, yon ribrik sou seksyalite, yon ribrik sou story time, m te rele l istwa lide. Epi te gen yon ribrik envite tou, ki te rele entèvyou kolaborasyon. Di m nan kòmantè si nou swete mwen fè chak semèn yon ribrik, eksetera. Brèf, ann avanse. Dezyèm objektif la se pibliye Filofoli omwen yon fwa pa semèn. Se yon ribrik k ap poze kesyon. Fòk mwen di nou byen, mwen renmen, jan m te di a, mwen renmen filozofi anpil. E m twouve pa ka gen lavi san filozofi. Filozofi se yon etid, se yon disiplin d'études, yon disiplin inivèsitè, eksetera, a part entière. M ale lekòl nòmal, wi. Etid mwen ap fè a, se nan lèt. Se literati mwen ap etidye, bizaman m pa al nan filozofi. Poukisa? M pa konnen. Petèt ke se paske li mande plis rigè oubyen tou se paske literati se toujou yon pasyon li te ye pou mwen. Mwen vle an menm tan pou mwen ap viv literati, li literati pou sa l ye, men an menm tan tou pou m konnen plizyè teyori nan literati pou mwen konnen l antanke syans tou. Paske ke nou vle ou non, depi w pran tan w, ou pran san w, ou etidye yon bagay, se ke li se yon teknik, oubyen li se yon syans. Ok? Nou dakò avè m? Fè m konnen nan kòmantè. Donk, pou mwen fè filozofi, mwen chwazi fè yon ribrik. An reyalite, se yon podcast pou l ta ye, men m poko gen mwayen pou m fè podcast la. Ale tcheke m sou TikTok e mwen mete yo tou sou YouTube, sou fòma kout, sou fòma ti videyo kout. E n ap toujou wè Filofoli. Dayè, pou m swete nou bon lane 2026, se yon filofoli ki fèt. Kote mwen di bon renouvèlman tan. Donk rete konekte ansanm avèk mwen. Mi sa se Mika BBF, ok? Chak kontni yo, yo gen paj pa yo. M pa konnen si se yon bon lide ou pa. Kote mwen pataje tip de kontni yo sou yon paj diferan, m pa konnen. Men Instagram avèk Facebook, se sou menm paj la m poste ni vlog, ni tout lòt bagay. Men sou TikTok, bèl bout fanm se kote mwen chill, gran kè, bagay, m relax. Men kontni orijinal yo, se sou Mika BBF, lè se TikTok. Èske n ap swiv mwen jiska prezan? Mete yes BBF nan kòmantè a si ou la jiska prezan e ke ou byen konprann sa m ap di yo jiska prezan. Twazyèm objektif la se fè travay direktris medya m kòmsadwa. Vwala, direktris de medya se yon pòs apa antyè nan yon platfòm medyatik oubyen yon medya e se sa mwen vle fè sou Chez Mika BBF paske mwen te di l deja depi nan entwodiksyon an, Chez Mika BBF se yon platfòm medyatik ki ap pwodui, ki ap pwopoze kontni sou feminism. Donk, depi ou pale kreyòl, ou vle konprann feminism pi mye, tcheke Chez Mika BBF, rete konekte sou Chez Mika BBF. Dayè, mwen se sèl moun, non sèlman mwen ap, ok, travay yon direktris medya, se deja mete kanpe liy editoryal medya a, epi fè an sòt ke tout kontni k ap pwopoze nan medya sa, li respekte liy editoryal la. Epi se pwopoze de seri de kontni tou pou mesaj yo pi byen pase, epi se gade ki modèl kominikasyon ki pi byen mache pa rapò avèk piblik ki vize, eksetera. Nou ka Google, nou ka Google pou nou valide sa m di a epi konplete sa m di a tou paske mwen pa di tout bagay. E jan m di a, mwen bezwen yon prezantatris, yon prezantatris pou prezante yon ribrik paske ke nou vle ou non, je ne peux pas tout faire, ok? M gentan gen 2 jiska 3 ribrik mwen prezante pou kont mwen e an menm tan tou mwen se direktris medya. Donk si ou se yon feminis e ou gen kapasite pou prezante yon ribrik, m ap kontan nou fè kolaborasyon sa a. Vrèman se ap yon benevola, apèl a benevola nou ka konsidere l konsa. Epi pi devan, depi tout bagay byen pase, pwojè yo atenn objektif yo, pwojè yo reyalize objektif yo atenn, mwen kòman fè yon apèl a pwojè tou, yon moun ki gen yon pwojè ribrik, pa emisyon, yon ribrik feminis, Chez Mika BBF ap pwodui l. Men anvan nou rive la, tanpri, tanpri, mwen bezwen kolaboratris pou fè benevola ansanm avèk mwen, paske jan m di nou an, se yon fason pou mwen milite. Wi, gen anpil, m ta pral di anpil anpil, men m pa kwè l anpil anpil. Gen anpil oubyen gen plizyè òganizasyon feminis, sèkle feminen, e regwoupman feminen, feminis tou, men pa souvan genyen yon plat, pa vrèman genyen yon platfòm medyatik kote pawòl feminis lan veyikile e li ap pale nan fason li dwe pale vrèman tankou yon medya enfòme epi fòme moun. Ok? Nou wè sa m vle di an? Antouka, n ap kontinye avèk objektif yo. Katriyèm nan, se genyen omwen 2 K. 2000 abone sou TikTok Bèl Bout Fanm. Bèl Bout Fanm, paj TikTok sa, mwen lanse l 18 novanm 2025. 18 novanm 2026, fòk mwen genyen 2000 abone. Ok? Nou 1355 nan moman m ap anrejistre videyo sa la sou YouTube. Si nou tout nou ale, m ap gentan atenn mwatye objektif la. So, merci de m'aider à atteindre cet objectif, ok? M merite l. Je sais que je le mérite. Senkyèm objektif la se fè 3 kolaborasyon antre parantèz peyan antanke influenceuse et ou créatrice de contenu. Sa vle di et ou. Et slash ou. Swa se antanke influenceuse, swa se antanke créatrice de contenu oubyen se tou lè 2 an menm tan pou mwen jwenn 3 kolaborasyon. Linivè ou tande m. Ok? Ou tande m se yon priyè mwen ap adrese, nou menm tou nou tande m. Si nou wè, nou konn ak kisa mwen enterese, nou wè vibe mwen, nou wè kòman mwen alèz devan kamera, nou wè kòman j'ai le verbe facile, sa vle di mwen pale, mwen gon langaj ki fluide, mwen ka pale pou tout moun konprann, etc. Si nou wè yon pwojè e ke nou wè li ale avèk pwofil mwen, pa ezite DM mwen! DM mwen nenpòt kote, Facebook, Instagram. Bon, si nou vle, m ap kite mail mwen, nou ka kontakte m. Mèsi. Epi, dènye rezolisyon, dènye, dènye, sizyèm nan, dènye rezolisyon, ti kanè sa se te yon kado de yon manm de ATMO. Si nou konekte ansanm avèk mwen, n ap konnen ATMO vle di Atelier Mo, se kominote m, ok? Brèf, n ap pale de kominote yon lòt jou. Sizyèm nan, se poste Selfie. Poste selfie m yo regilyèman sou Facebook avèk Instagram paske se la ki pran foto. Men petèt m ka mete yo sou YouTube tou avèk TikTok. Men vrèman m tèlman renmen fè selfie epi m ap plen galri m pou, m pa ka di pou granmesi men galri m souvan plen lè pou m fè ti videyo etc. M pa gen espas. Wi m te ka mete yo sou Gmail mwen, m te ka tou konekte l pou m fè sa oubyen iCloud, m pa panse iCloud mwen gen espas ankò. Brèf, twòp bagay. M ap just pibliye ti selfie de ouf mwen yo. Tankou jodi a, m gentan fè selfie, m batize m ane m deja mwen menm, j'ai ouvert mon année de selfichage. Wayy! Antouka, tout selfie yo, y ap jeneralman sou Instagram avèk Facebook. Ti ribrik sou filozofi, poze kesyon, etc. Y ap sou Mika BBF sou TikTok, sou Instagram, sou Facebook tou. Epi bon, yo ka sou YouTube tou, an fòma Reels. Donc voilà, c'est mon objectif, ce sont mes objectifs pour l'année 2026 en ce qui concerne les réseaux sociaux, mes créations de contenu, etc. M vrèman kontan genyen kominote sa, menm si kominote an poko twò twò entèraktif ansanm avèk mwen, e m konprann sa paske on jou m la, on jou m pa la, mwen pa regilyè e mwen pa, wi, gon mo yo konn itilize wi pou moun ki sou entènèt la, m pa konstant, vwala. Men, ane 2026 la, se vrèman dènye ane kote m ap eseye gen yon prezans sou entènèt, sou rezo sosyo, en tant que créatrice de contenu. Comme les gens ont décidé que je suis aussi influenceuse, donc voilà, en tant que créatrice de contenu et d'influenceuse. 2026. Epi à partir de décembre 2026, pou m konnen si m ap kontinye avèk bagay sa ou pa. Ok? Paske jiska prezan, je l'ai fait parce que j'adore les réseaux sociaux. Bref, sa se yon lòt videyo. Sa se yon lòt videyo. N ap pale de sa nan pwochen videyo a. En attendant, mèsi paske w te rete jiska prezan w ap swiv bèl bout fanm nan. Sa vle di ou renmen chalè bèl bout fanm nan, ou renmen vibe bèl bout fanm nan, ou renmen enèji bèl bout fanm nan. Si se sa l ye, mete nan kòmantè a. Mete dife nan kòmantè a. Mete dife, mete dife, emoji dife a, ok? Epi ou ka kite yon bèl mesaj lanmou tou, paske se yonn nan bagay mwen kwè ladan l anpil, e se sa m ap swete w. Rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a, epi pran swen w, aprann konnen tèt ou tou, paske se yonn nan bagay ki ka ede w kenbe nan egzistans sa a. Randevou mèkredi pwochen, paske videyo yo ap poste mèkredi ak dimanch. 2 jou sa yo. Sa nou panse? Antouka, randevou pou pwochen videyo a. Bye bye! Mwah!